Ou ale lekòl, oubyen ou abiye. Dakò. Ou kwè gon lòt moun ki sou tèt ou ki se Dye. W ap lapriyè maten, midi, swa. Ou pratike le vodou. Ou pratike le musulman. Ou pratike e obsève la loi et les prophètes, adventiste. Ou pratike le nouveau cieux et la nouvelle terre, Temwen Jewova. Ou pa kwè nan manifestasyon du Saint-Esprit, adventiste. Ou kwè nan papa m te di, Lespri di, nèg la Pannkòt yo, mandyan, yo p ap travay, yo renmen mande. Donk sa se pou dans le monde visible. W ap kouri machin. Dans le monde invisible, gen machin tou. Alo? Ok. Dans le monde invisible, se la li bèl. Ann kontinye. Gen machin. Paske se sa. Dans le monde invisible, gen des hauts géants. Ok. E lè w swiv byen apre delij la, ayayayayayayay! Apre delij la, ayayay! Yo di w ke les fils de Noé t ap fè pitit. Kote kote timoun sa yo sòti? Yo se de jeyan, men wotè nèg yo. E yo fè pitit avèk medam yo. Se nan kontèks sa ki fè yo wè jodi a, gen yon rapa de moun ki byen wo, gen ki byen ba. Gen ki tèlman ba. Yè m jwenn yon ti gason nan lari a, m rele l Ti Nen. Misye se yon filozòf li ye, l ap zòn Frans. M renmen wè misye. Depi l wè m se ri m ap ri. Depi m wè l, menm si l de lwen, depi l pase sèlman m gade l m tonbe ri. Paske yo rele sa le pti nen. Misye menm wotè avèk ti vè balèn nan. Menm wotè ti vè balèn, yo rele le pti nen. Donk, ou jwenn des géants ki sòti dans le monde invisible. Èske w konprann? Dans le monde invisible, gen la sexualité. Dans le monde invisible, yo manje, yo bwè. La carnalité, la chair de l'homme, la chair des animaux, yo manje sa dans le monde invisible. Dans le monde invisible, pa gen repo. Ou dwa kouche, w ap dòmi, non. Paske les esprits, yo toujou an kontak. Yo toujou an mouvman. Y ap fè va et vient. Y ap monte desann. C'est le doyen Robert Etienne, au numéro de téléphone 32 95 08 59. Kote w ye an Ayiti a, ou mèt rele dwayen an, dwayen ap reponn ou. Men mwen sòti Kafou, Wane 87, rue Charpentier, nimewo 190. M te pase nan kolèj Juvénat Collège Sacré-Cœur de Carrefour. M te pase nan kolèj Mixte de Rehoboth kòm pwofesè, direktè a mouri. Mwen te pase nan kolèj Christelle Larépons, dirije pa le révérend Franck Emile Gabriel Molien et Jean-Claude Sanon ki mouri. E m pase nan plizyè lekòl, nan Luc M. Charles ki vwayaje vers l'éternité bienheureuse. Èske w konprann? Donk, Mèt Robert Etienne, le doyen Robert Etienne, li travèse dans le monde des esprits, li vin dans le monde naturel. Dans le monde des esprits, ou pa ka fè anpil tan anlè a. Anbyans lan cho. Kidonk, ou vizite mond envizib la deja? Wi, men w pa ka rete ladan l. Kesyon de mesye k ap di ke yo fè 15 an, 17, 16 an anba dlo, dans le monde invisible, yo fè yon pakèt tan manti. Se panm, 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 panm. Ou pa ka rete twòp. Ou pa ka rete nan mond envizib la. Non. Ok. E kesyon, lòt kesyon nou ta renmen poze ou, e kisa ki kreye mond sa? Piske nou konnen mond n ap viv la se Bondye ki kreye l, e mond envizib la kiyès ki kreye l? Sa se Bondye ki kreye l. Mond envizib. Wi. Ou va sonje. E ou va sonje lòske Bondye t ap chache Satan nan wayòm nan, dans le jardin nan syèl la, li ba l pouvwa pou l desann ak tout bagay, e gon bann anj ki desann avè l. Gen k tonbe nan dlo, gen k tonbe nan kafou, gen k tonbe nan simityè, e gen ki rete anlè a. Ou va sonje lòske Danyèl t ap lapriyè, Labib di, Bondye te voye lanj Mikayèl al debloke priyè a. Paske gon espri ki te bloke l anlè a. Donk, dans le monde invisible, gen anpil priyè pwotestan y ap fè. Y ap di o non de Jezi, ou nan bòlèt, o non de Jezi, ou nan mari moun, o non de Jezi, w ap fè landjèz, o non de Jezi, w ap achte afè moun kredi ou p ap peye, o non de Jezi. Hein? Donk, e priyè sa yo, yo pa monte vrèman? Yo pa monte, monchè. Genyen enfòmasyon ki ta fè kwè, a chak fwa ke kretyen yo ap priye, yo gen efè ke yo fè nan mond envizib. Sa vle di yo souke mond envizib la. Èske ou ka pote yon demanti fòmèl? 32 95 08 59. Le doyen Robert Etienne en charge. Lontan, ou konn jwenn bon kretyen k ap lapriyè. Lontan ou jwenn bon kretyen k ap chache Bondye. Lontan ou jwenn bon kretyen ki konn sa k rele li Labib. Se nan kontèks sa ki fè le doyen Robert Etienne, li konn Bib li byen. Paske l te leve nan yon fwaye kretyen. E pa jodi a non, pou eseye pran, mennen lekòl di dimanch, mennen nan vèy de nwi, al legliz, al nan etid, al nan, non, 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 non. M te chita. M pa t ap travay. M t ap manje maten, manje a midi, manje aswè. M te byen, m te nan swen. Sa k rele Bib la, m dechifre l. M dechire paj Bib la. M fouye Labib. M fè diferans. Se sa fè jodi a, lòske dwayen ap pale pou anpil moun, yo etone. Yo mande, kote dwayen Robert Etienne jwenn konesans sa a? Paske jodi a, pastè yo pa etidye Bib yo. La choz è byen senp. M mande yon pastè nan Wanament, fò m jwenn yon konkòdans biblik. Ou konn sa l di m? Eskize wi. Èske se bon liv maji m ap mande l? Ni non pastè. Lè w di konkòdans biblik la, li pale de Wobè, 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 Wobè nèt. Jan, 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 Jan nèt. Men nèg yo pa konprann li. Èske w konprann? E gen yon bagay, yon kesyon m te poze yon pastè, sa sa vle di? De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Misye pa ka esplike m ni. Di misye mèsi bokou. Donk, kounye a la, nèg yo pa etidye Labib ankò. Donk, èske ou menm ou ka esplike nou? Wi! N ap esplike nou. Wi! Donk, se sa n ap tann. Paske mwen menm m pa konnen l. Lè l di de la poussière, il retire le pauvre. Nan mitan bann epav yo, nan mitan bann kaka kleren yo, nan mitan bann bozè yo, nan mitan bann masisi yo, nan mitan bann madivinèz yo, nan mitan bann wangatè yo, li retire yo. De la poussière. Men pousyè a, se vi y ap mennen an. Pov la, se ou menm. Gen moun ki konprann pov, se lòske ou pa gen lajan. Non! Non! Gen nèg ki gen lajan, men yo pov. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Fimye a, ki sa l ye? Endijan an, se moun ke lasosyete rejte yo. Pwotestan yo pa vle yo bò kò yo. E poutan, pwotestan pa fè legliz katolik. Ki pran pitit yo lekòl? Kay pè. Ki pran pitit yo lekòl? Kay mè. Eskize. Pou yo jwenn yon bon papye nan men pè a. Pou yo jwenn yon bon papye nan men monsenyè a. Men y ap pale pa pè a mal. Y ap pale pa monsenyè a mal. Y ap pale achevèk legliz katolik la mal. Yo di ke se la ki Vatikan Satan. E poutan lè yo bezwen yon bon pyès, se la y al pran l. Dakò. E lòt kesyon m ta renmen poze w, ki bonte mond satanik sa li menm li genyen? Bonte li genyen. An palan de mond envizib, ki bonte li genyen? Bonte mond satanik la gen ladan li. Ou gon pouvwa nan men w. W ap mache la, gon poud ki simen atè a, ou wè l. Pwotestan yo pa wè l. M ka jwenn yon kafou la, m razè. Yo voye m nan kafou a, m bese atè a. M jwenn lajan. M al nan yon rivyè, m jwenn lajan. Donk sa se bonte. Sa se bonte a. Mond envizib genyen ladan l. Wi. Yo ba w prensip a respekte. Pa mache ta. Respekte moun, apresye moun. Men yo pa ka manyen w. Paske yo konnen si yo manyen w, ou gon bagay, ou gen granmoun dèyè do w. Donk m te di yon dam dènyèman, m di cheri tande, m p ap pale anpil avè w. Lapolis pou ou, lajistis pou ou gen lajan. Men mwen menm, m gen granmoun dèyè do m. Manyen m. Di m yon mo mal sèlman. M ap pote granmoun mwen plent, m vle wè. E gen yon jèn fanm, yon jou ki te pran m yon frekan, ki te di m pou sa, nou sanble ak fatra l ap ranmase a. M te di l cheri, ou ta panse m p ap ba w kou, m p ap joure w, m p ap di w anyen, men al lekòl. Jodi a w pral konpoze, mèsi bokou. Men demen maten, m vle wè w al lekòl. Yo pa manyen l non. Men granmoun yo aji. Donk, se bonte sa a ke mond envizib genyen ladan l pou. Wi. Ok. E ki pwosesis yon moun kapab vizite mond sa a? Mond envizib? Sa a, wi. A, monchè, ou kapab ale ou tou ret anlè a, wi. Men ki pwosesis? Ou kapab la, ou kapab la m pran w m al avè w. M kite w atè a. M kite w anlè a. Lè w gade pou wè, jodi a w byen, demen maten w tèktèk. Donk se yon bagay ki bon e l pa bon tou. Li pa bon. De la men ke ou pèdi wòl ou, ou al manke yon veteran, yon vilnerab, ou al manke yon dwayen, yon komisè, yon bòkò, ou al manke lega, yon masonlòj, yon kabalistik, yon okilis, yon spiritism, ou al manke moun sa yo dega, ou jwenn a zo grann ou. Ou pap janm wè yon moun manke yon pastè, yon pè dega. Ou pap janm wè yon moun derespekte yon monsenyè. Ou pap janm wè yon moun manke yon bòkò dega. Poutèt kisa yo konnen bòkò a, sa gen anba men l. Men w pap janm moun manke pastè dega, paske pastè yo grangou, yo mandyan, yo visye. Èske w konprann? Yo pa gen pèsonalite, yo pa gen wo nivo entèlektyèl avanse, men yo pa konn Bib yo menm. Se sa fè gen piti legliz, nèg yo ka fè ti legliz pa yo. Men ou pa ka pran yon nèg yo vle di, l al fè bòkò, w ap kòmanse, w ap rive nan bout, w ap tonbe monchè. Donk, dènye kesyon pou nou kapab fini, ou sou Tchouko TV, èske zonbifikasyon li enpòtan nan sosyete nou an? Ah monchè li enpòtan monchè. Sa fè li enpòtan. Gen de bagay k ap regle, ou pa regle l avèk men natirèl ou. Men gen priyè, gen de zonbi k ap pase. M sonje yon jou, yon jou mèkredi, m kanpe devan lameri de Wanament. E pandan m nan kafou a, m pran mandan an, m ap anmède medam yo. Gen de medam ki di, a bab, ou pi byen pase nou la a. M gade m tonbe ri. Pandan m se nan m sot nan kafou a, m jwenn yon lese pase atè a, m pran papye a, m gade l, mwen li l, m fin li l, m fin reste pri a, m gade papye a, m li l, m fin li li, m di tout moun silvouplè, ban m lablanch. Tout moun deplase mwen silvouplè, gon bagay ki pral pase la a. Tout moun silvouplè, deplase pou mwen silvouplè. Sa nou pran se pa nou. Mwen premye m vire do m kanpe nan yon kwen m ap ri. E nan 5 minit, tout moun wè la santi kri. Tout moun anndan meri a, yo fè humm yo bouche nen yo, yo antre pi fon. Nan 5 minit tout moun, nou mèt sòti, tout bagay fin pase. E yo wè se yon granmoun ki pase ak yon djakout nan men l, yon kòd kenbe nan men li. Èske w konprann? Donk sa se. Mwen menm mwen wè tout bagay, men menm yo pa wè l. Mwen m gentan wè se yon zonbi l ap mennen ale, yon jèn gason l ap mennen ale. E jèn gason rete, te rete nan zòn nan ankò. L ap pase avè l nan zòn nan. Donk e lajounen? Lajounen. E pa nan aswè, gwo lajounen. Kounye a yo pa nan kesyon de pran mò lannwit ankò non. Se an sòtan mò a legliz la, oubyen an sòtan nan mòg la, oubyen nan moman aksidan an, yo tou pran li. Yo retounen avè l vin asiste antèman an, yo retounen avè l vin nan vèy la, li vin nan antèman an, l ap akonpaye moun yo k ap mennen mò a ale. Lè li vin nan simetyè a kounye a, li swiv tout moun. Lè l kanpe nan pa pòt simetyè a, ou pa wè li menm l ap gade. E li rive yon faz, nan avanse. Nan te. Donk èske ou menm ou gen je pou wè tout bagay sa yo? Men non tande, le doyen Robert Etienne, au numéro téléphone 32 95 08 59, li byen enbi. Gen moun ki ta renmen konsa. Zafè depi m al nan antèman, tout moun pap, yo pèdi antèman, se mwen y ap gade. Nenpòt ti bagay m fè, m gen kesyon k ap poze dèyè m. Èske mwen, men lè m wè tou, se ri m ri. Men kisa m fè, oblije m pa nan anpil antèman. Gon antèman m t al ladan l. M annik parèt nan antèman sa, m di, o o! Lè machin nan rive nan kafou Eureka a, ri antèman an, simetyè a, nan komisarya, machin nan pran pàn. M di chofè a, non, li pa an pàn. M di chofè a, non, li pa an pàn. M ale m bat men m. M di chofè a, avanse! Chofè a kap, li start machin nan, kap, machin nan fè ap. Li pran. Lè chofè a fin depoze mò a, li jwenn aprè, li di, monchè, mèsi bokou, wi. E ki pwoblèm ki te genyen? Mò pa t vle ale. Zonbi a ki nan wout, y ap tann li pou y ap ba l chaplèt. Men moun pa ka wè l. E pa tout moun ki ka wè l. Ou mèt met yon jij de pè kanpe la, komisè di gouvènman kanpe la, komisè lapolis kanpe la, ou pran Babikyou kanpe la, ou pran Tizo kanpe la. Gen bagay k ap fèt, m pa devan simetyè, yo p ap wè l. Paske yo pa dan de ben. Ou mèt pran menm yon pastè pwotestan, mete l kanpe la, Bib nan men. Bon, pi bèl plezi a. Kote nèg yo voye pye pi byen kounye a, se anndan legliz pwotestan yo. Kòman ou ka esplike nou sa? Pastè yo pa kanpe sou levanjil, se dèyè fanm ak lajan yo ye. Pran lajan, bati bèl kay, achte bèl granmak oto. Kou bò ka jwenn legliz, tout moun pè. Ok, e kesyon. Eskize. M ap gade yè swa, yon pastè k ap selebre anivèsè li. M byen pastè anpil, nou alèz, pa gen pwoblèm. Lè m bay medam chante cha bat bravo, m al gade. Parenn parenn, tout moun dekontwole. Tout moun yo pran chante o non de Jezi, Satan sou lòm est ale. Se pou montre w, lè m desann anba kounye a, m te gen lòt pwofesè ki te anba a. Li ka di, Bab wè, men tout moun pèdi bagay, wè, wè, wè nan fenèt la, se ou y ap gade wi. E poutan se pou montre w ke yo pa kanpe sou lafwa. Olye pou se bòkò ki pè pwotestan, se pwotestan ki pè bòkò. Ok. E kesyon m ta renmen poze w avan ke nou ale, e poukisa lè antèman ap chante, gen de pafwa pè a pa voye dlo beni sou sèkèy la? Poukisa? Non, pran bagay ansanm mwen, m montre w bagay. Donk se aprann nou vin aprann. Aktyèlman la, nou gen yon gwo pwoblèm menm dans le monde mystique. E sitou lè ka jidisyè nocturne, kote jij yo, komisè yo, dwayen yo, y about. Gen twòp antèman k chante mal. Pifò moun ki mouri yo pa mouri mò Bondye vre. Lè kadav la legliz la, mon pè pa gen nul dwa. Si pè moun nan mouri mò Bondye, tout kò w wè se mò Bondye l mouri. W ap voye ansan. Ou konprann? Nan tout 4 kwen an. Men si l pa mouri mò Bondye, kisa w fè? Ou voye l konsa. Ou voye l nan tèt la, ou voye l sou bò goch la. Men adwat la, non. Nan pye a, non. Poukisa? Ou voye l sou kote. Paske si w voye ansan nan tout 4 kwen yo, 1, 2, wè pè a fè sa. Li fè sa konsa, men li pran nan tèt la avan. 1, 2, e 3. Li vin la, 1, 2, e 3. Men l p ap voye la, l p ap voye la. Li pa vle li menm pou l al peye po kase a. Èske w konprann? Paske moun nan pa mouri. Lè w bay moun nan san nan tout kò l, nan moman pou y al leve l la, li pa ka leve l. Tèt li vin gwo, wi. Tèt li gwo. Ou wè jan tèt mwen gwo la, pa vre? Sèlman m mouri la, yo ban mwen san nan tout tèt mwen. Tèt mwen vin pi gwo toujou, wi. La m pa ka deplase menm non la.